Pran chapo a. Will Haiti Info. Mesye yo dezabiye ti granmoun nan ou konnen kap bay plezi nan besap. Ti granmoun li menm, li menm mache lap mache se defile lap defile. Enben ti granmoun sa la kounye a nan moman sa li pa nan besap ankò. Kote ke mesye yo debake yal pran inifòm nan nan men ti granmoun nan, yo tou mache avèk yon chemiz pou li, kòmandan Kodio di chemiz sa pou jwenn al legliz. Se pa ti koze piti ki genyen. Bonjou, bonswa, nenpòt kote ou pral gad videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. San ke n pap pèdi tan, ann antre nan videyo a pou kapab gade e tande kijan sa t ap dewoule. Gad sa avè m. Pran chapo a. Ke te pran yon chemiz pou li, ke n ap pran yon chemiz pou mete, men sa ke n al avèk li, sa se byen nou. Sa se byen leta li, nou pran l, men li pa gen dwa fè teyat, men avèk inifòm lan. Mèsi. Will Haiti Info. Ok, jan m di w la pèsonaj, ou menm nou ba w bèl chemiz la w pou al legliz. Paske ou konbat anpil jounen jodi a, nou ba jèn yo espas. E se si responsab la pa la, e se.